Barikad Crew, Rockfam Lame a, Magic Click, 3 bèl djaz, jodi a m pral ba w kiyès ki te rapè prefere m nan chak. E ou menm tou ou pral ban m kiyès ki te rapè prefere w nan kòmantè yo, pa goumen avè m si nou pa gen menm gou menm jan nou te fè l nan top 3 beatmaker ayisyen m te fè yo. Sa pa anyen si nou gen divèjans dopinyon, se kilti, se lanmou, se plezi, ann ale. Barikad Crew anvan pou mwen se 2 epòk. Anvan aksidan an, rapè prefere m se te Dejavoo. Li te siprann mwen avèk vwa l ki pa t agresif pou epòk la, men lyrics ak flow te konpanse lajman. Aprè aksidan an, se yon ti jan pi konplike paske chwa pa m nan li pa baze sou pi fò. Se paske aprè lanmò nèg yo, tout moun te atann yo ke nouvo MC k pral briye a li ka swa soti nan Fantom, Bricks oubyen Brital. Fantom te vin gen moman l aprè tou, men pèsòn pa t atann yo ke Izolan ta pral fè vyolans. M pa kwè Izolan gen yon moun nan Barikad li pi fò pase l apa de Masterson, men siksè Izolan fè a nan moman an, yo ta sipoze etidye l nan strateji marketing jiska kounya la. Aprè sa pou Rockfam mwen ti jan ap ezite ant Big Jim avèk Guey Nouveau-Né. Guey Nouveau-Né anraje anpil men l pa gen twòp pasaj ke sa, donk pa gen twòp moun ki konnen l ke sa, men misye mechan. Sou beat flow m kouri ke Speedy Gonzales, oh misye te kraze mizik sa. Men jis paske Big Jim gen plis materyèl, m prale avèk Big Jim. Pou Magic Click, Magic Click la te anraje, l te gen twòp nèg fò ladan l. La ankò mwen ezite ant Doc Fila avèk Mistè. Youn nan nèg sa yo pa gen twòp materyèl ke sa, men yo te kriminèl. Doc Fila, Mistè. Waw! La m ta sipoze fè Tonton Palmis. M prale a Mistè. M prale avèk Mistè.